Woy! M bliye yon bagay, kite m mete l la, m ale chèche. M bliye. Mari bon sou li. Sa fè. Oh, lajan. Sa pa bezwen sa. M pa bezwen sa. Ah, m bliye yon bagay wi. Oh, ok, lè m vini, se nan chèche. A few moments later. M vin achte. Sa w vle? Bon, m wè sa w gen pou vann. Ou pa ka di m sa m vle. Oh, konbyen w vann ti bagay sa yo? 5 dola. 5 dola. Wi. Mwen achte 4 pou 100 goud. Wi. Ok. Ok, ok. Eben, ban m kòb la non. Kenbe pou mwen. Ou pa wè kenbe m avèk kòb la. Wi. Nan bous la. Men bagay la. Oh. Poukò? Se lè m te gen 100 goud nan sa, epa m pa wè l. Ou pa wè l? Gade pe madanm! 100 goud m te gen nan sa, 2 5 dola, yon 10 dola. Ebyen, Milou ki pran l wi, Milou wi. Milou ki pran l, ou te a vin vòlè afè m. Men vòlè afè w, m gen kòb. Ou pa menm gen lajan menm. Milou ki pran l madanm. Te a vòlè ye madanm. Non, pa di sa, pa di sa. Èske w rekonèt mwen? Sa w bezwen vin vòlè nan men m tou? Sa w rekonèt mwen, m te vin vòlè afè w la? Milou nan men Milou ye, Milou ki pran l. Se Milou ki pran l, m ap al chache l, m ap al chache l anndan kay la. Ok, m konnen i bon sou mwen, i bon sou mwen. Men, mezanmi, ki kote pou m fin achte men m pa ka peye. Sa gen? Oh, mwen m te gen 20 dola nan sa la. M pa konn anyen non. Oh! M pa konn anyen non. Ou pa konn anyen? Non, m pa konn anyen de lajan non. Bon m di w m pa konn anyen de lajan, m pa konn anyen de lajan? Non. E pa nan men w lajan ye, Milou? Non, mwen menm. Vòlè konfime. M pa twò, m fin achte men nan ti bous la m te gen 100 goud ladan l. Mwen menm m pa konn anyen de lajan. Men m pa wè l, m pa wè l. Epi se mwen w vin mande m pa konn anyen. E ki moun ki lakay la, m konnen se ou ki pou m vin mande l. Ah! E lajan sa, sa l ap fè la? M pa konn anyen non. Kòman w pa konn anyen an? Pirate yo pirate m wi. Pirate yo pirate.